Jimmy Chérizier. Lè m vin direktè adjwen Radyo Nasyonal, e se misye ki te vin responsab sekirite m. M vin direktè jeneral adjwen Radyo Nasyonal, se li ki toujou responsab sekirite m. M vin nan RTNH, se li ki responsab sekirite m. Tout moun te konn wè l yo konn sa. Sa vle di se mwen ki ta al mande ansyen direktè jeneral lapolis la, Michaël Gédéon, ban m misye, paske lè sa a, misye se yon nèg ki tèlman pa vle wè bandi, yo te pral ba misye yon sanksyon epi m al pran misye. E m epaye misye de sanksyon an, paske mwen konn jan misye renmen lapolis, jan misye onèt nan travay li, li pa pè. Donk sa vle di, m pran misye met avè m, m te epaye l. Malerezman, mwen viktim de menm sa l ap viktim yo. E pa menm moun yo, m pa bliye non. M pa pran zam aprè sa yo fin fè m yo. M te repliye mwen menm. Paske m pa t aprann metye zam. Misye fè chwa pa l, mwen m kontinye fè chwa mikwo, m fè chwa stezoskòp, m konprann moun, m pale a moun, m pa egri kont pèsonn, m pa atake pèsonn ki te fè m sa yo te fè m yo, m pa bliye. Mwen la setan aprè, m kontinye travay. Enben, jisteman, jisteman, enben Jimmy Cherizier, lè misye ap travèse anpil pwoblèm, li konn rele m, li konn rele m wi. Lè misye prale nan enspeksyon jeneral, m te di l al reponn kesyon wi. Li te eksplike m poukisa wi, pou pwoblèm politik. Eben misye vin tonbe nan sa l ye la. Pa gen moun ki ka fè m di m pa konn Jimmy Cherizier non. Jimmy Cherizier se yon zanmi. Si l bezwen m kounye a l rele m, m ap reponn li. E si m bezwen enfòmasyon tou, m ap rele l. E si m nan pozisyon pou m fè yon entèvyou avè l, m ap fè l. Èske sa vle di m se yon gang? Enben, si Ayiti gen yon gang ki se yon doktè, ki se yon pratisyen an dwa, ki se yon psikyat, enben, Ayiti sove wi. Ayiti sove.